Tito. Sa k ap fèt kolòn? Nèg poze, a pa nou la frè m chita la papa. Bon m pa tande w papa. Ki pa sa nèg poze men. E pa dat m ap sone w non menn. E vre? M ap sone w menn, pa janm gen kontwòl. Kote w ye konsa baz? Oh m pa gen apèl manke w non menn. M ap sal rad. Tèt chaje, tèt chaje. Sa k genyen menm papa? A pa nou la papa. Ah m pa tande w menm menn, w ap byen pase menn. Monchè, m p ap ba w manti men wè pou kont mwen m ye la kounya la menn. Pifò nèg yo la mèt la m fin voye nèg yo pati nèt yo la baz. Kounya m mèt di w sa se bon. M se mèt di w sa se mwen avè w ki rete la baz. Ou fin voye pati papa. Ah pifò nèg yo ale. Ah monchè m p ap ba w manti bon bagay pou menn la mèt la. Ou tande di w pa tande te kou cho. Kou cho kwit menn. Men eksplike m menn, eksplike m Willy. Monchè men sa k pase a baz. Mwen t al kay ougan la menn. Monchè, bon tande di w pa tande kou cho kwit baz. Bon genlè sèl mwen menm sa m te rete la mèt la, premye fwa m t ap rele w, m ap pede w mwen si m rele w men m pa ka jwenn ou. E dja, men telefòn mwen pa gen, non men m pa wè apèl. Epi tou m plede rele w wi baz. Wi. Wi. Enhen, eksplike m non. Ah m di kou cho kwit, sa vle di men gen bagay la ye. M al kay ougan, ougan ban m pwen an menn. Sa vle di ke, m menm di w voye pifò nèg yo ale deja. Sa vle di ke depi w gen kòb sou ou la mèt la, m parèt la pou m oke. M di w, èske w gen 50 mil pèso sou ou la? Nenpòt sa w genyen mèt la, ou ban mwen la mèt la, nan 7 jou, m voye w ale. Nan 7 jou pati. M pa konprann. Men ni, ougan ban m pwen an. Men pwen an, se kòmsi pou m ede zanmi m. Pou m ede tèt mwen, pou m ede zanmi m. Ok, ok, ok. Tankou la m di w, men, fò w ban m kòb. Fò w ban m kòb pou bagay la mache pou ou. Tankou la si w gen kòb sou ou la mèt la, ou prete mwen 50 mil pèso, yon 30 mil, yon 40 mil, depi w fin ban mwen nan 7 jou ou vwayaje. Men kòman m vwayaje a? Ou vwayaje, w al nan peyi w vle a. Se ou menm k ap mennen m oubyen? Monchè, bagay la k cho konsa. Sa vle di ke depi w gen papye w ajou nan men w, ou fin ban m kòb la, mèt ou mèt al anbasad la, mèt la, rapid vit. Yo ba w viza. W ale. E jan w wè m di w la, w ale. Bon m di w Erik, Andy, Kenkenn. Wi, m pa gen kontwòl nèg yo vre non. Roberto, tout nèg sa yo gentan ale deja monchè, wè m pou kont mwen la, mèt la m mèt di w e mwen avè w sèlman k rete wi. Tèt chaje. Mwen avè w sèlman k rete. Ebyen, sa vle di kounya la, sa vle di fò m ta fè yon woulman la. Fò w ta fè yon woulman, tcheke avè m la epi tou. M prete w yon ti kòb. Nenpòt sa w genyen an, nan 7 jou mèt la w voye. Yo, bay sa m fò, m enterese menn. Kòm ou di m tout nèg yo gentan ale menn. Wa monchè, ou konnen m pa ka ba w manti monchè. Ban m rele yon nèg. Wi, Bobi ap chache pou nou tout, mèt la m gentan jwenn pou tèt mwen kounya fò m fè nou bèl. Wi. Non, ban m rele yon nèg paske m pa mache ak kòb sou mwen. Ye, bay nèg yo chalè pou konn sa k ap fèt. Ye, Ali, sa k gen la patnè m? Kòman nèg ye la? Anfòm, anfòm? E, ban m di w, nan ki espas ou ye la menm? Ah, ok, ok, ok. Ban m di w, e, m sou plas la wi menn, m sou plas la ansanm avè Willy la menn. Monchè, m gon ti pwoblèm la menn pou 50 mil peso wi menn. E, rive sou mwen non menn. Wi, rive sou mwen menn. Sou plas la nou ye menn, sou plas la. Anben ok, fè sa rapid wi menn, nou pa nan pèdi tan non papa. Enben ok, m ap tann ou menn. Ban m kèlke minit menn, misye ap rive sou nou la menn. E jan w wè m di w la, jan w wè m di w la papa. Wi di, ban m di w. W ale. Ah, enben se pou sa mwen m deja ale. Wi, se youn nan bagay m toujou di, lè m chache, m chache pou tèt mwen, m chache pou zanmi m yo tou. Yo menn, e kòman m fè pa jwenn apèl ou yo menn? Bon nèg yo gentan voye fè foto, voye videyo ban mwen kote y ap byen pase lòt bò a la. Tèt chaje, tèt chaje menn. Wi, kòb k ap fèt, kòb. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Wi, kòb k ap fèt. Enben. Kisa ou prale? Gade ou pa ka mouri m ale. Sa w genyen?